Dènyèman la yo kenbe mesye sa nan dòmi. Wi. Li menm ki responsab, li rele, fè konplo sou do m. Baz m ap di w yon bagay byen. Pale avè m. Ni nan kòmantè yo, pa sèlman ou jwe byen, men ou antre nan gwo dosye a an granmoun, an frekan. M pa ka vin kanpe bò kote w, ou konprann, m avèk atis la pou m pa, ou konprann. Aktyèlman la ou se yon atis YouTube, ou sou YouTube channel Atis Toma. Yeah. Fò salye fanatik mwen yo man. Moun Toma yo, men lòt grenn fanmi an. E sou channel YouTube ou tou fò di ki kote pou yo jwenn ou. Yeah. Fò di ki kote pou yo. Bon non pa m se Sadrack François, otomatikman ou mete Sadrack François, epi si w met DYS dèyè l, e w ap jwenn paj pa m nan. Ok, but. Pou premye fwa m rankontre w, m kwè ke nan feyton, aprè tout eksperyans mwen fè nan sinema ayisyen an, kòman eksperyans lan ye pou ou? E premye fwa ou act? Yeah, premye fwa, ou konprann. Men, li pa sanble sa non, frè m. Thank you, bro. Ou byen lage, e m ap di zanmi yo, m ap di fanatik yo, kontinye sipòte. Kòman, eskize m. Men pwoblèm nan. Aktyèlman la, nou rankontre ankò nan gwo dosye nan Miami. Guerda, on lòt fwa, on lòt fwa ankò m rankontre w la, ou konnen se plezi mwen m ak avè w. Gen anpil moun ki panse se fanm mwen tout bon ye. Ki moun sa? Ki moun moun k ap gade? Men m pa ba yo, m ba yo manti, m di non. Epi gen moun ki panse m bon malandren vre papa. E pa sa nou ye? Non monchè, m pa malandren papa. Se gen anpil dosye. N ap mande yo pou yo pataje pou nou, pou ankouraje nou. That's it. Epi, ou konn sa k bèl nan gwo dosye a? Se ke w pa janm konn sa k pral pase. Exactement. Ou pa ka konnen. Se eleman de sipriz la. Menm pou nou menm. Menm pou nou menm se eleman de sipriz li ye. E lè n tonbe nan dosye a, n di, oh! Bon gen bagay m konnen k pral, m tande k pral pase la, tèt mwen gwo. M pa ka ret tann pou m wè rès la.